Hello mes amours, kòman nou ye? Jodi an nou gen Yumi Youth Paul ki retounen ak yon nouvo videyo pou nou. Videyo m pote jodi an se yon videyo de Wendy. Mezanmi, kote ke anpil atis ap voye senpati yo, anpil atis jodi an ap fè konnen ke jan bagay lan atriste yo. Ebyen, sa k ta pral rann nou kirye, se te Trouble Boy ki ta pral twite kote ke atis lan ta pral fè reyaksyon l. Avan m kòmanse avèk videyo a, pa bliye abòne ak chanèl la, like videyo a, pataje videyo a epi kite kòmantè pa w, kite sa w panse. Deja m ap di yon gran mèsi avèk tout moun ki abòne ak chanèl la e yon gran mèsi tou avèk ou menm ki gen pou vin abòne ak chanèl la. Pou n kontinye avèk videyo a mezanmi, youn nan tweet ki ta pral etone nou se te Trouble Boy, kòm nou konnen non l site deja nan kèlke bagay ki ta di ke se li menm k ap manje Wendy, ebyen atis la li menm ta sanble pa aksepte sa yo epi l twite kote ke li di, Odela de tout sa n tande Wendy w ap toujou rete yon frè pou mwen, m konnen w ap pase yon moman ki trè difisil, m swete w bon retablisman nan non Granmèt la, n ap rete pozitif, anyen mal p ap rive w frè m, we love you Wendy King. La mezanmi fòk nou wè kisa ki genyen Trouble Boy li menm li kite mesaj pa l pou Wendy yon gwo mo li kite yon mo dankourajman ke li kite pou atis lan kontrèman avèk tout sa moun panse nan lespri yo. La nou vin jwenn yon lòt tweet ki se DJ Steezy. Li menm ki fè tweet pa li ki di, Se pa bon moun tankou w yo ke Bondye itilize lèzòm devye sou wout li. Nou fenk kòmanse priye, ansanm n ap kase chenn sa. Ayisyen nou ye, ke lespri w louvri je fanmi w, moun ki pwòch ou yo, pou nou jwenn viktwa. Bon retablisman frè m, Wendy Traka. La se DJ Steezy li menm ki kite tweet pa li pou Wendy. Chak moun gen yon mo de rekonfò yo kite pou atis lan kote ke yo santi yo debouzole, yo pa kapab jan yo gen grenn atis sa ki chaje enèji, ki chaje fòs, chaje kapasite lakay li pou yo ta pèdi l konsa non yo pap kapab, yo oblije lage atis la nan men Bondye paske Bondye pa gen anyen li pa ka fè. La nou vin jwenn yon chantè Rockfam ki se Staël. Nou gen twòp bagay mal nan mitan nou ki fè n pa ka evolye nan swadizan EDMI la. Sa t ap ankò pi mal si se wout destriksyon fizik ant moun ankò nou pran. Please ann tolere pito ann aprann aksepte lòt la ak defo l. Chak moun gen yon jou pa li. Mezanmi, tout moun gon jou. Atis la fè mesaj li an pase trè trè klè. Li fin pale. Tout moun wè sa atis lan kite pou Wendy. Deja depi Wendy gen konesans li kapab li, li ka wè tout sa atis yo kite pou li. Bèl bagay. La nou vin jwenn mezanmi mennaj Wendy ki se Chichi k ap travèse yon moman difisil avèk mennaj li. Nou konnen depi 2 moun renmen, lòt la nan pwoblèm, nou konn kòman sa ye, li pa dous, moman an difisil pou Chichi tou, li oblije lage tout bagay nan lapriyè. Jan nou wè l make a, èske w kwè ke lapriyè pa gen chenn li pa kase? Si w kwè sa menm jan avè m, ebyen priye, priye, priye. Pa priye jis pou n priye non, men priye avèk lafwa. Pa priye pou atis la, pou king nan, men priye pou frè nou ke y ap pèsekite a. Mezanmi Chichi lage tout bagay li bay Bondye. Li remèt tout kòz Wendy bay Bondye paske li kwè nan lapriyè, li kwè pa gen chenn lapriyè pa ka kase. E nou kanpe rèd avè w Chichi, lapriyè kapab mete Wendy sou 2 pye l e Wendy ap tounen an gran jan nan domèn li, jan li te konn travay trè trè serye pou nou an. La nou genyen atis Wanito ki bay senpati pa l. Si m pa t kanpe nan mizik pou yon ti tan, m te ka rete m eklate boum! Se sèl fanmi m ak kèk zanmi m ki te konnen sa m t ap andire. Antouka, nan faz Wendyy ye nan lavi l jodi an, mwen konprann li. Ke Bondye gide l e ba li fòs pou li fight nan nenpòt sa li ta ye. Mezanmi, sa se pa Wanito. La, nou gen DJ Valmix ki rete, ki mete senpati pa li ki fè konnen ke Wendyy li di w relax zanmi m depi w rive kote manman w w ap nòmal Wendyy. Mezanmi. Atis yo. vrèman kite mo ankourajman pa yo pou Wendy. Nou swete Wendy jwenn tout mesaj sa yo pou li kapab jwenn yon fòs pou l kapab toujou konnen lavi pa fini. La nou gen atis Panch nou ki se anti strès nou ki kite senpati pa li ki se Wendy ou nan lapriyè mwen brother, ke Bondye beniw e fèw retounen an byen ou pa pou kòw fòs epi mete panch la fòk nou wè atis yo vrèman mobilize yo pou yo ankouraje yon moun ki konn ap travay avèk tout fòs e kouraj nan kominote ayisyen an atis yo vrèman atake nan moman sa yo atis ayisyen. Depi ou kòmanse ap pwogrese, yo wè ou kòmanse ap prale pran gwo elan mezanmi, atis yo pèsekite anpil anpil. La nou genyen Jonathan ki kite senpati pa l ankò ki se ke Bondye aji pou ou, la li kite yon trè bèl mesaj pou atis Wendy e nou konnen ke Bondye pa gen anyen li pa kapab fè, Bondye li menm li tande tout priyè nou yo e nou tout konnen ke atis ayisyen yo se des atis ki vrèman pèsekite, lè yon atis ap pèfòme, ap bay tout pèfòmans li, tout enèji li, talè nou konnen gen anpil bagay mal ki pral rive dèyè li, nou pa konnen ki pwoblèm ki poze antre atis yo, kisa ki fè yo gen tout bagay sa yo dèyè yo. Mezanmi nou ta swete tout atis pou nou mete tèt nou ansanm, pou nou travay, se pou menm bagay la nou la, pou menm bi an, tout moun bezwen rive, an nou mete tèt ansanm pou nou kapab ankouraje atis lan, pou Bondye kapab mete li sou 2 pye li. Nou pa konprann kisa k ap pase atis ayisyen yo, de jou an jou, nou tande yon nouvèl rive sa, yon nouvèl rive sa. Bon, jodi an se pou Wendy, demen ka pou yon lòt, an nou ede l priye pou l kapab sòti kote li ye an, paske moman l ap travèse a vrèman difisil. Deja, m ap di mèsi avèk tout moun ki t ap gade videyo sa, mwen renmen nou tout, bizou.